chanèl lan. M ap remèsye tout moun ki gentan abòne avèk chanèl lan. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abòne, like, kòmante, pataje videyo m yo pou ka gen chans jwenn pi bèl videyo sou li. Jodi an, mwen vin pale nou de 10 siy ki kapab montre moun ou ansanm avèk ou an pa renmen w vrèman, li pa vle w pou l fè vi l. Premye bagay lan, se lè moun nan pa gen respè pou ou. Li se mennaj ou, li di w nenpòt bagay, li di w nenpòt mo ki soti nan bouch li. Depi w wè sa, konnen moun ki nan vi w lan, konnen moun ou renmen avè l lan, li pa renmen w vrèman, li la pou l pran plezi l. Dezyèm bagay lan, li pa gen tan pou ou. Depi w wè w ansanm avèk yon moun, li pa gen tan. Wi, mwen konnen l ka pa gen tan akoz gen de travay moun nan genyen, li pa gen tan. Men moun ki renmen w lan, l ap kreye yon ti tan pou ou kanbyenmèm. Depi w wè moun nan di w, ah, m fatige, m sot travay, m pa ka pale. Konnen moun sa a, se yon ti tan l ap pase avè w, li pa renmen w vrèman. Twazyèm bagay ou dwe konnen, pou konnen si mennaj ou renmen w vrèman, si w wè l pa planifye avè w. Paske moun ki renmen w lan, li bezwen fè vi l avè w lan, l ap bezwen planifye avè w. Ah cheri, kisa nou dwe fè? Èske konbyen de tan n ap pran pou n marye? Konbyen timoun nou ta renmen genyen? E lè n nan fwaye a, kòman n ta renmen viv? Planifikasyon. Depi w wè moun nan pa planifye avè w, li pa fè plan relasyon avè w, konnen moun sa a pa renmen w. Katriyèm bagay lan, se jalouzi. Lè m pale de jalouzi, se pa jalouzi kòmsi moun nan e dwòl, ou pa ka pale avèk moun, se pa sa mwen di. Jalouzi an, depi yon moun renmen w, li dwe fè jalouzi pou ou. Li dwe jalou pou ou. Pafwa w ka fè yon bagay epi w di, ou pa fè l vrèman. Epi w ap wè èske kòman reyaksyon moun nan ye. Ou di entèl, ou di cheri m fè tèl bagay wi. Epi w wè l pa di w anyen. Men ou menm w ap di, woy, kòman l fè pa di anyen? M fè l, m di l tèl bagay epi l pa di m anyen. Nèg sa pa jalou pou mwen, fi sa pa jalou pou mwen. Ou dwe jalou pou moun ou renmen. Depi w wè moun nan pa jalou pou ou, sa vle di li gen yon lòt moun l ap fè jalouzi pou li, li pa kyè de ou menm. Senkyèm bagay lan, depi w wè w renmen avèk yon moun, l ap leve men l sou ou, konnen moun sa a pa ka fè vi w, ou pa ka fè vi w avè l. Imajine w, ou poko marye avèk moun nan epi l ap bat ou. Si m fè w yon bagay, n ap chita, nou planifye, n ap chita nou regle bagay lan, nou di ah cheri, aprè sa m p ap fè sa, oubyen pa fè sa ankò. Nou regle sa. Men si w ap leve men sou li, si fi a ap leve men sou gason, gason, sitou gason yo, l ap leve men sou fi an, li pa bon. Depi w wè moun ap bat ou nan, depi nan renmen, ou pa bezwen menm rive pi lwen avè l. Sizyèm bagay lan, lè moun nan ap konpare w avèk lòt moun. Ah mwen, m pi renmen stil demwazèl sa, m pi renmen stil mesye sa ke mennaj mwen an. Ou pa ka renmen avèk yon moun epi w ap konpare l avèk lòt moun. Depi w wè siy sa yo, konnen moun sa se yon ti tan l ap pase avè w, li pa renmen w vrèman. Depi ou wè moun nan pa vle afiche l avè w, lè l ap mache avè w, se nan fènwa li vle mache avè w, li p ap sòti avè w, li p ap al nan ti fèt avè w, li p ap fè ti shopping avè w. Li pa vle moun konnen, li pa vle moun wè li ansanm avè w. Sa vle di ou pa sanble l, ou pa gen nivo l. Depi w wè moun nan nan eta sa avè w, konnen moun sa se yon ti tan l ap pase avè w, li pa renmen w vrèman. Nevyèm bagay lan, depi w wè moun nan chita se sou fè sèks, se sou fè bagay li ye avè w. Lendi fè bagay, madi fè bagay, mèkredi fè bagay, tout jou se fè bagay. Ou poko marye, ou pa ka toujou sa ou chita nan fè bagay, fè bagay, fè bagay avèk yon moun. Depi w wè moun nan, se sou sa li chita, li baze l nan yon relasyon avè w, konnen moun sa a pa renmen w vrèman, konnen se yon ti tan l ap pase avè w, konnen se jwi l bezwen jwi w, ok, li pa renmen w vrèman. Pou n fini, dizyèm siy ki kapab montre w moun ou ansanm avè w lan, li pa renmen w vrèman, li pa vle fè vi l avè w, se lè li enfidèl avè w. Lendi l ap twonpe w, madi l ap twonpe w, katriyèm, madi, mèkredi l ap twonpe w, chak jou l ap twonpe w, tanzantan ou nan diskisyon avè l. Kòman pou fè ou gen yon moun pou ap twonpe l? Ok, m pa kont li kapab fè yon bagay epi nou kite, epi nou kite li pou pran yon lòt moun. Men ou pa ka ansanm avèk moun nan w ap twonpe l. Depi w wè moun nan ap twonpe w, konnen moun sa pa bezwen w ankò, li pa bezwen fè vi l avè w ankò. Depi w wè 10 bagay sa yo, konnen moun ki nan ou renmen avè l lan, ni kit ou te fi, kit ou gason, depi w wè 10 bagay sa yo lakay yon moun ki ou ansanm avè l, konnen moun sa pa renmen w vrèman, se yon ti tan l ap pran avè w, se plezi l ap pase avè w. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo an, si w renmen videyo an, ekri m nan kòmantè di m sa, si w pa renmen l tou, ou ka toujou ekri m di m ou pa renmen l, mwen pa gen pwoblèm avè w. Mèsi, mèsi, pataje videyo an, like, kòmante pou chanèl lan kapab grandi e m pwomèt nou m ap ban nou plezi sou li. Mèsi guys, mwen renmen nou, mwen gen yon lanmou ki chè pou nou. Bye.